Bondye fidèl la, Bondye ki toupwisan an. M ap mande w tanpri, dans le nom de Jésus-Christ, ou menm ki bay ladelivrans, ou menm ki bay ladelivrans, ou menm ki sove, pa gen anyen ki enposib pou ou. Pa gen anyen ki enposib pou ou. Fè nou gras pou nou sispann kriye. Seche dlo nan zye nou, Bondye. Paske toi qui as fait la promesse, tu es fidèle. Tu es fidèle, Seigneur. Seche dlo nan zye nou. Fè nou gras pou nou sispann enkyete nou. Au temps fixé, Bondye, w ap fè l. Au temps fixé, l'Éternel, notre Dieu, w ap fè li. Senyè, Sara te tann ou lontan, o pwen menm ke l te rive yon kote l dekouraje. Elizabèt te tann ou lontan, o pwen ke Bondye l rive yon kote, li menm ak mari li Zakari, nan Lik chapitre premye, yo pa gen espwa pitit ankò. Men Bondye, ou te sonje, gen yon tan ou te fikse pou egzose priyè sa a. Letènèl, notre Dieu, Saint d'Israël, piske se ou menm sèl nou genyen, ou se pwosperite nou, ou se viktwa nou, ou se delivrans nou, se tout bagay pou nou. Ede nou pou esperans nou pa pèdi. Ede nou pou esperans nou pa febli nan ou. Men fòtifye nou chak jou, Bondye, pou n konnen, Senyè, menm si jodi a nou p ap travay, menm si jodi a, Letènèl, notre Dieu, bagay yo difisil pou nou, men yon jou nan mitan tanpèt yo, yon jou nan mitan famin yo, ou va pèmèt ke nou gen lapwosperite. Yon jou nan mitan, o Senyè, tout pwoblèm sa yo, ou va fè nou wè grandè ou, Bondye. Ou te fè retire Jozèf nan prizon kote l te ye a, Bondye, paske lè a te rive pou pwomès ou akonpli nan lavi li. Senyè Dye d'Abraram, d'Izarak, d'Israyèl, Bondye ki bay lavi an, Bondye ki sove a, Bondye ki delivre a, tanpri, dans le nom de Jésus-Christ, Père, tande priyè nou maten an. Fòtifye nou, Senyè, fòtifye nou. Fè nou tann akonplisman pwomès la. Fè nou pa plenyen, Bondye. Fè nou gras pou nou pa doute. Fè nou gras pou nou pa kase tèt tounen, Bondye, dans le monde ankò, paske, Senyè, bagay yo difisil pou nou. Menm jan Abraram te ka kase tèt tounen, men Bondye, se ou ki te rele li. Li te pran angajman, li te pran l nèt. Padone nou chak, Bondye, ki febli sou wout la, nou chak ki doute, ki pran movèz direksyon ak lavi nou. Fè nou gras pou nou retounen nan bèjri a, pour la gloire de ton saint nom, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur. Se priyè nou devan w, Pè. Amèn.